Salty Beat. Baby mwen souple, lanmou pou mwen p ap janm fane. Fè sa ou vle, Senyè, nanm mwen swaf prezans ou. Kòman nou ye, kòman nou ye? It's your boy Gucci Beats. Nou nan kay la la. On ti videyo tou piti. Ou konnen fò nou pase pou nou lage on ti videyo tou piti. Videyo tou piti piti. Ou konprann, jan m toujou di nou, pay attention. Jan m toujou di nou, pay attention, e take the knowledge. Epi tou, fè on lòt bagay avè l, mwen menm e bay m ap bay li, ou konprann? Ou ka aprann jodi a la, epi tou milyonè avè l, ou konprann? So, de kisa nou pral pale la? Nou pral pale de yon bagay ki rele buses. Kote ou ka use bus senpman pou mikse yon kè, epi tou, ou ka use tout concept sa, tout sa m pral fè la, ou ka use tout sa m ap fè la pou use against nenpòt enstriman la, gita, drum, e et cetera. Ou ka fè l depi ou use sa m pral use la, jan m pral fè l la la. So, kisa ki rele yon bus? Gen de fwa lè w al nan studio, nèg yo gen de seri de gwo konpitè yo gen anndan, konpitè yo blende, nèg yo gen HD system, ou menm ki fèk ap vini ou pa gen bagay sa, so se sa k fè now you have to mix smart. Fò w chache yon jan pou mix yon ti jan smart, kote ke ou, lè w bezwen reverb, ke ou ka use pou tout de seri de track ki nan mizik ou. Lè w bezwen yon delay, ou ka use li pou nenpòt track ki nan mizik ou. Oswa, si w pral mikse kè sa la. Ok, let's get into it, paske nou pa vin la pou nou rete, se yon ti knowledge n ap pase bay. Right? M gen kè sa yo la, right? Di konsa m pral mikse kè sa, m pral met EQ. Ou wè valè EQ m gentan gen la. Di konsa m pral met, ok, ann di, m ap pale randomly. Di konsa m pral met yon delay. Ou wè valè delay m gentan gen la. Di konsa m pral met et cetera, era. Di konsa m pral met yon bann bagay. Ou wè valè bagay m gentan gen la. Kounye a lè konpitè a ap fonksyone, lè w ap jwe mizik la, w ap wè konpitè a ap plede drop oubyen konpitè a ap di w low on CPU. Ou konprann sa? Lè, when you learn how to mix avè buses, it's, you know, ou use li nan avantaj konpitè w, kòmsi kote konpitè a pa plede crash, pa plede overload no sans. So, kè sa yo la, lè m te rekòde kè yo, m te Bondye, m vle ba w priyorite lavi mwen souple. Kounye a, yo nan bus, yo nan regular output, stereo output la, m pa gen okenn bus. So, kounye la, sa m bezwen fè, m bezwen mete yon, m gentan konnen se mwen menm ki te rekòde kè a, m renmen jan l ye a, m gentan dakò jan l ye a. Kounye a kè a dry, m bezwen mete yon ti reverb a yon ti delay sou li. So, kounye la, m pa vle al busy sistèm nan la pou m pral mete yon delay sou chak grenn track ki la, reverb sou chak grenn track ki la. So, sa m pral fè, m prale nan la, ou wè, pou lojik. E, sa m ap fè a la, ou ka use li pou Logic, ou ka use li pou Pro Tools, ou ka use li pou FL Studio, anywhere, nenpòt DAW w ap use, nenpòt software w ap use, ou ka use li. Se menm concept la, li se menm bagay la, se menm mach a swiv la. So, m pral la, ok, m pral di konsa, m bezwen yon, m pral create my own reverb. So, m di, ok, ban m kòmanse, let me put it at negative 10 dB. Right, so kounye la, lè w gade la right now, W ap wè la kote ou wè l make aux 14, aux 14. So kounye a m pral, m ap just met R pou reverb, right? M te gon reverb sou sa, m pa pral nan chache reverb, so I have one right here. Ann nou ouvè reverb sa. Bondye, m vle ba w priyorite. Lavi mwen souple, lanmou pou mwen p ap janm fane. Fè sa ou vle, Senyè, nanm mwen swaf prezans ou jiska. Ou wè kounye la m kòmanse, vokal la kòmanse ouvè paske m gen yon reverb sou li. Kounye a vokal la kòmanse ouvè, m kòmanse dakò kote m ye a. So kounye la, m pral di konsa m bezwen yon ti delay anba l ki pou ba l yon ti love. Kounye a w ap wè lè w vin la, l ap make aux 15. So m ap make D pou pi kout. So m pa t janm gen yon delay la, so m pral chwazi yon delay ki nan, ki la. Stereo. Kounye la m ap pran youn ki stereo, right? M te gentan gen yon preset. Sonje m di nou toujou gen preset nou, right? So ann jwe. Bondye, m vle ba w priyorite. Lavi mwen souple, lanmou pou mwen p ap janm fane. Fè sa ou vle, Senyè, nanm mwen swaf prezans ou, jiska lafen pou m adore. Bondye, m vle ba w priyorite. Lavi mwen souple, lanmou pou mwen p ap janm fane. Fè sa ou vle, Senyè, nanm mwen swaf prezans ou, jiska lafen pou m adore w. So, ou wè sa k pase la, kounye a vokal la kòmanse getting wet. Vokal la kòmanse ap ouvè nan sans, kisa m fè, m just mete yon reverb avè yon delay, right? Kounye a vokal la. Bondye, m vle ba w priyorite. Lavi mwen souple. Kounye la, imajine m ta prale mete grenn reverb sa sou tout track sa yo la. Ou konprann? Delay sa sou tout track sa yo la. Ou wè valè defisi m ta pral fè nan CPU konpitè a, pa vre? So, kounye a sa k vin rive, gen yon bagay mwen renmen fè. Men sa m renmen fè, mwen renmen kòmsi m gentan gen sa yo la ki pou ban m ti flavor m bezwen an. Se pa mikse m ap mikse, se moutre m ap moutre w kote benefis ou jwenn lò when you mix smart, ou pral mix avèk buses. Ou konprann sa m di w? Ou lò w use bus pou fè de seri de bagay. Ou konprann sa m di w? So, ou ka gen plizyè bus si w vle, sa se ou menm. So, m just moutre w. Paske gen de fwa, gen de seri de mizik yo konn voye ban mwen pou m jwe yon batri. Chak kou m jwe mizik la, m parèt nan kè a, m wè nenpòt. Si nèg la gen 10 track pou kè a, m jwenn 10 reverb, 10 delay, 10 EQ. Ou konprann sa m di w? Which is, yo, pifò gwo studio ale, man, se bus nèg yo mikse avè bus. Ou konprann sa m di w? Nèg yo fè yon bus delay, bus reverb. Gen nèg, m ka gen nenpòt 3, 4 reverb la ki fè diferan. E yo chak fè yon bagay. Ou konprann sa m di w? Yo chak fè yon bagay ki ap antre la sèlman. Ou konprann sa m di w? So, si w vle m ka montre w sa m pral di w la. Ok, di, pa egzanp, m pral fè yon lòt, m pral fè yon lòt bus ankò. M prale nan, m pral nan, ban m di, ban m al nan Logic. Al nan Logic. Ban m al nan enstriman Logic yo. So, Let me get a plate. I don't know if they, yeah, let me get a plate. Bright vocal. Bondye, m vle ba w priyorite. Lavi mwen souple, lanmou pou mwen p ap janm fane. Fè sa ou vle Senyè, nanm mwen swaf prezans ou. Sa se yon delay ki nan Logic. Delay sa m genyen se nan UDA, UAD, UAD, Universal Audio. So, tankou w ap tande tout ansanm. Bondye, m vle ba w priyorite. Lavi mwen souple, lanmou pou mwen p ap janm fane. Ok. Pa egzanp, si m di m bezwen delay sa yon ti jan pi bright. Pay attention wi la. Ou fè sa w vle, man. Se ou k ap chache flavor, man. Bondye, m vle ba w priyorite. Lavi mwen souple, lanmou pou mwen p ap janm fane. Wè kijan delay la vin yon ti jan bright, right? Ann di m pral bezwen plis delay la. Bondye, m vle ba w priyorite. Lavi mwen souple, lanmou pou mwen p ap janm fane. Wè, nou wè, kòmsi kote vokal la kòmanse ap soti jan m bezwen, right? Ok, kounye la men yon bagay mwen renmen fè. So, sa se mwen ki renmen fè l. Mwen gen sa la ki rele yon, m pral pran tout kè sa yo la, ou wè la. M pral pran tout. M ape, ou wè kote l make stereo out la, m p ap use stereo out. M te gentan gon track deja pou sa. M pral mete l sou track pa l pou m ka kontwole l jan m vle, m ka mete EQ sou li jan m vle, right? Ok, tande l. Bondye, m vle ba w priyorite. Lavi mwen souple, lanmou pou mwen p ap janm fane. Fè sa ou vle Senyè, nanm mwen swaf prezans ou, jiska lafen pou m adore. Bondye, m vle ba w priyorite. Lavi mwen souple, lanmou pou mwen p ap janm fane. Fè sa ou vle Senyè, nanm mwen swaf prezans ou, jiska lafen pou m adore w. M ap chèche wayòm Bondye, Bondye. So, nou wè sa m fè la, so, mwen gen yon, m gon bus ki pou kontwole the whole track, which is this one, m make, gen de fwa m konn make all kè ladan. So, m ka kontwole kè yo, met ti EQ, paske depi se ou ki rekòde yon vokal, ou gentan konnen kisa w ap chache, ki feeling w ap chache, so, ou konprann sa m di w? So, se pa mix m ap mix, se moutre w m ap moutre w, se konsa m mix. But right now, I'm not mixing, gen de seri de bagay m ta pral chache fè avè vokal la, m ta pral met de seri de bagay pou m chache, pou m fè. So, m ap moutre w kote ou ka benefisye lè w think smart, ou ale ou use bus pou mikse, li ede w avè CPU, sitou, ou menm ki fèk ap kòmanse, ou ka gen yon Mac man ki pa nòmal, ou konprann, ki pa menm fin, ou konprann, jan pou l ye a. Ou konprann sa m di w, ou pa gen HD pou w ap fè de seri de bagay, ou konprann sa m di w, menm kote gen HD, tout gwo studio, tout gwo nèg ou wè k ap mikse, nèg yo use bus, especially lè y ap fè drum, they do bus compression, nèg yo fè tout bagay sa yo, tankou la, Lè m fini la avèk kè sa, m pral met compress, m pral met konpresè sou li pou ban m, ou konprann, pou ban m sa m bezwen an, pou ban m ba. Imajine w tout sa yo la, ou pral mete tout sa yo la sou tout track sa la. Epi tou ou pral met tout sa yo la sou tout, ou konprann sa m di w, ou p ap ka mikse konsa. Kounya l pral yon pwoblèm pou ou. So, se sa k fè m di nou, chak kou m pase la, m ba nou ti knowledge sa yo. Mesye pran yo. Epi tou, al milyonè avè yo, fè kòb avè yo mwen menm. Ou konprann sa m di w, se yon sèl sa m ka fè pase ba ou ti knowledge sa. It's your boy Gucci Beats. Yon sèl bagay w ap fè, w ap subscribe, epi tou w ap like, epi tou w ap share. Gucci Beats.